Boulva, tout kay Babi pou l ka ouvè pou n te ka al lekòl. Ki klas ou t ap fè? M t ap fè senkyèm ane. Èske ou pèdi ane a oubyen ou reyisi ane a? M pèdi ane a. Adrese w ansanm avèk Garry Conille kòm premye minis peyi a. Adrese w avè l. Di l kisa w bezwen pou lekòl la. M bezwen pou lekòl la ouvè pou m te ka al lekòl. Paske kote m pral lekòl la, se m ap pwopoze pou katriyèm ane a, pou m te ka fè senkyèm ane a. Ou renmen lekòl? Wi. Ki laj ou? M gen 11 an. Ou ta renmen al lekòl pou ane a? Wi. Ok, ban m di w, e jis avan nou fini, adrese yon mesaj ansanm avèk Mikanò pou ane lekòl sa ki pral ouvè la. Adrese yon mesaj avè l. Pale avè l. Mikanò, sispann fè nou ka al lekòl. Nou anmède nou twòp. Kite zòn nan ba nou, ba nou zòn nou pou nou ka al lekòl. Sa k di a? Lekòl la nou bezwen ouvè, Mikanò pran lise a la, nou pa ka ouvè lekòl la. Li pran kay mè a, li pran kay pè a pou li, li pran lopital, nou pa gen lopital pou nou, si yon moun pran bal la, pou nou te ka mennen moun nan lopital. Alò, kout bal sa nou tande la, se nèg Mikanò yo k ap tire? Nèg Mikanò yo k ap tire la. Yo menm, Mikanò k ap tire kout bal sou nèg Lasalin yo. Kòman ou rele cheri? Li rele Gaël Celestin. Men poukisa Mikanò bezwen pran bò isit? Pou mache. Pou mache Kwabosal l ap goumen. A vle di l bezwen mete nou deyò pou l ka pran mache Kwabosal nan men nèg bò isi yo la. Donk se nan bal sa yo tifi sa pran bal? Samdi a l pran bal la. 2 bal. Donk kounya ou menm kisa w ap mande la kounya la? Mwen menm m ap mande pou Mikanò ka bay la pou l pran swaf, e moun swaf li ye. Men yo ba l kòb pou l ap tire sou nou dwòn, dwòn nan CPS, moun CPS yo k ba l lajan pou l ap bay moun bò isi yo bal, anpil moun gentan mouri, anpil moun gentan viktim, gen moun ki pran bal pye yo koupe, gen moun ki pran bal ponyèt yo koupe. Li pa fè bon bagay nan zòn nan la. E abi l ap fè moun Lasalin la. Kòman doulè a ye ansanm avè w la? Li pa janm dòmi leswa. Maten an e lopital nou kouri avè l, doktè a mande fòk pou nou gen kòb, yo panse l pou l pa pèdi pla men l, paske pla men an pa bon menm. Mikanò tounen yon dyab pou nou, enpeche nou viv, e nou pa fè Mikanò mal. Mikanò se moun ki tiye polis deja, l pran zam polis sou waf Jeremi, pandan polis la mennen manman l pral pran bato pou l al nan peyi l. Mikanò se pi gwo gang ki genyen nan Pòtoprens. Li jwenn libète l, li enpeche pèp Lasalin nan viv. Nou pa fè Mikanò mal. Mikanò se moun lè l fin tiye moun e nou n vin jwenn la, nou sitire l. Nou ba l manje, nou ba l kote pou l dòmi. Jounen jodi, Mikanò tiye timoun piti lakay nou. Li fè nou yon pakèt abi. Men nou mande pou tout ensekirite, popilasyon an, pèp la, mete ansanm pou yo pale a Mikanò. Paske Mikanò pa Bondye. Nan moman pou Mikanò bouche tout Pòtoprens pou fèmen nou anndan. Nou pa ka manje, nou pa ka pran lari. Mwen mande pou ONG, moun ki pi wo pase nou yo, pou yo tande vwa nou. Pou yo tande vwa pèp Lasalin nan k ap kriye, k ap rele pou Mikanò. Nou pa kapab, nou pa ka sipòte. Avè l, yon ti pitit 10 an, 11 an. Pon Mikanò ba l yon sèl bal nan palèt li soti nan bouch li. Arive ap mete fè nan ponyèt. Nou pa ka viv anndan Lasalin akòz de Mikanò. Nou pa fè Mikanò mal. Men finalman, ou menm ki abite Lasalin, daprè ou menm kisa ki ta lakòz tout sa k ap pase anndan Lasalin? Mikanò se zòn nan l bezwen. Mikanò pa moun Lasalin. Mikanò sot kote l soti la brake kò l nan Sourave Jeremi tiye moun li pran Sourave Jeremi. Mikanò rive l jwenn nou nan zòn nou la. Li fistre pou mache Kwabosal pou zòn nou. Pou l pran zòn nou. Se sa k mennen Mikanò enpeche nou viv la. E Mikanò pa ka Bondye. Gen ONG k pi gran ke Mikanò e gen moun ki sou tèt nou. Fòk yo ka fè Mikanò ret nan wòl li. Mikanò enpeche timoun viv, granmoun viv. Lekòl pa ka fonksyone. W ap jwenn lise a la yon lekòl leta ki t ap fonksyone. Tout moun al lekòl, tout moun bagay. Lasalin nou pa konn sa t rele lekòl la. Nou pa konn sa t rele lopital. Nou pa konn anyen. Mikanò pran peyi a, l pran zòn nan pou li. Epi lavi an pa ka konsa. Mikanò tiye timoun, tiye granmoun. E Mikanò fè yon pakèt krim pou l pa ta viv. Kòm m tande gen Kenya, gen blan, gen tout moun, mwen menm m pa ka pale byen. Se kay Mikanò pou yo al anvan. Paske Mikanò tiye polis. Polis la te mennen manman l al pran bato. Mikanò tiye polis la, l pran zam li. Se a menm zam sa yo k nan men l la l ap tiye pèp Lasalin. Nou pa ka sipòte, nou rele aba Mikanò. Pèp Mikanò pa ka sipòte. Nou menm Lasalin nou pa gang. Nou se yon pèp revolisyon. K ap goumen, k ap bay moun manje, mete moun sou liy. Lasalin nou pa gen nèg a zam, gwoup gang nan se kay Mikanò gang yo ye. Alò si m byen konprann la, gen yon lekòl ki pral ouvè la, Lasalin p ap gen lekòl? Nou pa ka fè lekòl, nou pa ka fè anyen la. Mikanò pran tout bon bagay yo la nèt anba la. Lise a kòm yon lekòl leta, si te gen leta nou te gen dwa gentan mare Mikanò. Mikanò kraze lise a, mè a, Joli Papiyon la gade nou, nou pa gen lekòl la. Menm timoun piti sa yo k ap grandi la, y ap grandi tou sòt la. Men timoun sa yo ki Lasalin nan, lekòl pral ouvè. Pa gen lekòl pou timoun sa yo, akòz de Mikanò timoun sa yo pa al lekòl. Yo pa li, yo pa ekri. Se Mikanò Bondye a. Paske pa gen lekòl, li bloke nou. Nou ka kanpe Lasalin ak yon nèg ki rele Mikanò. Timoun piti 2 zan anba bal, 5 an anba bal, nou pa bezwen pale pou jèn. Tout kote l pase la se va. Nou pa alèz, nou pa ka, nou pa ka vire, nou pa ka tounen avèk yon Mikanò ki vin mete nou deyò yon kote. Kòman pou nou te ka viv alèz? Kòm yo di Lasalin, tout moun ki Lasalin se bandi, nou pa bandi. Nou pa bandi nou menm. Paske nou menm nou p ap tiye la pou lapolis, nou p ap tiye bebe. Paske nou menm jan Mikanò pran peyi a, li mete nou an otaj. Paske leta ayisyen, bon, m pa menm bezwen lonmen non yo, paske lonmen non yo, se pa anyen y ap regle pou nou. Nou menm nou santi nou bouke nan Lasalin. Paske nou pa gen kote menm yon ti, yon eskize, menm yon disèl si yon timoun bezwen pou l al fè, ou pa ka travèse yon kote pou al fè l. Mwen menm mwen sibi. Pitit mwen avan travèse ray, li pran 2 bal. Pitit pa w? Wi, li pran 2 bal. Ki laj te gen? Blètil? Ki laj te gen? 25 an. Li pran 2 bal. Pye l kase. Kòman pou n ka konsa? Granmoun nan pase, se bese pou ap bese tèt ou, bese bal. Ou travèse bò si fò nou viv sa la. E pa tout kote nou ka pase la. Lise nou la, ankenn timoun Lasalin pa ka al lekòl. Èske yon sèl moun ka mete nou an otaj konsa? E se avèk mak Mikanò t ap goumen. Nou menm nou pa t lan goumen a mak, yo te fout nou deyò. Paske se lavalas nou te ye, yo menm e phtk. Yo te mete nou deyò. Kounye a menm nou vin rantre, yo fin yon afè yo menm, yo menm nan touye parèy yo, nou rantre. Men depi nou rantre a, se tonkonm la, woy. Tonkonm la se lan lanfè nou ye. Gade eta m, m pa malad non mezanmi. M pa malad non, se très k mete, trese m trese k mete m konsa wi. Anvan kadò tann yon ti bebe pran bal. Bon mwen menm, m pa gen kè se rele m rele anmwe. Anvan kadò tann yon moun pran bal. M pa gen kè se yo mouri, m pa ka gen kè, m pa ka manje, m pa ka bwè, mwen m ap rele anmwey! Anmwey! M pa kapab ankò! M pa kapab ankò! M pa kapab! Mikanò pa.